sistèm sante Lafrans, sistèm sante Ozetazini oubyen lòt peyi. Te gen yon trè bèl deba, mwen menm mwen te apresye deba sa a. Jodi an tou, mwen panse e medsen yo, enfimyè yo, moun ki nan domèn sante ebyen pral ka kreye yon lòt deba ankò e nan videyo sa a nou pral antre egzakteman nan deklarasyon Papa Mikaben sou dosye lanmò sa a. Michael Benjamin pa t janm fè maladi kè. Pa t gen oken moun nan fanmi an ki te konnen yon bagay konsa. Deklarasyon Lionel Benjamin ki di l te etone lè l te tande Mikaben tonbe konsa sou sèn. Lionel di jiskaprezan fanmi an poko gen rezilta otopsi. Sa se ta pral deklarasyon Lionel Benjamin ki se papa Mikaben ebyen ki ta mouri sou sèn. Gen de moun ki tap di se maladi kè ke Mikaben li menm li te soufri. Ebyen papa Mikaben ta pral demanti, ta pral voye jete avèk tout moun ebyen ki deklare ke se te maladi kè yon moun tankou Mikaben te soufri e mwen tap tande l nan live. M pat vle vini avèk live la piske nou menm nou menm nan Telezen nou pa eseye kòmsi vini avèk imaj moun oubyen son moun si nou pa gen otorizasyon an pou nou pa gen pwoblèm sitou nan dosye Mikaben nan nou konnen yo bay anpil pwoblèm pou imaj moun yo ebyen se sak fè nou menm nou pa vini avèk entèvyou sa piske nou pat gen dwa, nou pat gen otorizasyon pou nou te vini avèl sou platfòm nan, men nou ka di w ebyen kisa Lionel Benjamin, papa Mikaben li menm li te di nan entèvyou sa ke l te akòde avèk yon moun tankou Top Gov. Li ta pral di ebyen, e pafwa li konn pè pou Mikaben. Lè l wè Mikaben ap fè de egzèsis, l ap leve de pwa, li konn pè pou Mikaben. Sa vle di pou moun petèt k ap di, a Mikaben gen dwa pa t mache, Mikaben gen dwa pa fè spò, se sa k fè l tonbe l mouri a. Ebyen papa Mikaben li menm li ta pral demanti tout moun sa yo. Li ta di Mikaben se yon moun ki fè egzèsis fizik, Mikaben se yon moun ki pa t gen okenn maladi nan kè. Epi yo ta pral pale l tou sou dosye otopsi Mikaben, gon pakèt gwo medya, blogè, oubyen gen lòt moun, tout peyi a ta renmen konnen ebyen de kisa yon moun tankou Mikaben li menm li ta mouri. Ebyen jiskaprezan nan moman ke n ap pale avè w la la, papa Mikaben poko resevwa ebyen otopsi. E rezilta otopsi Mikaben nan, ki si l ta nan men madanm nan, madanm nan ta gen dwa pou l kominike avèk fanmi an, sof ke si ta gen yon ti pwoblèm. M pa kwè tou gen yon pwoblèm. Piske si yo libere kò a, mwen panse, ebyen, rezilta li menm se paske l prè. Bon, nou ap tann, n ap rete la, m panse si otopsi an fèt, l ap soti kanmenm, menm si l pa soti jodi an, l ap soti aprè. Aprè demen, men nou gen kèk moun ki ta pral fè deba sou dosye maladi kè a. Gen de moun ki di yon arè kadyak. Ou pa t oblije malad nan kè pou fon arè kadyak. Imedyatman sanw pa sikile, ebyen ou ka fè arè kadyak. Nou pral kòmanse antre nan deba a, piske nou gen kèk moun ki ta kòmanse pale avèk Telezen konsa la. Ou pa bezwen soufri maladi kè pou kriz kadyak pran w. Si sanw pa sikile byen, a rezon de yon blood clot, nan youn nan venn vital yo, sa ap ase pou voye w nan peyi san chapo. Mwen menm pèsonèlman, mwen oblije nan pran aspirin chak jou pou rezon sa. Ebyen, sipòtè sa li menm li ta pral pale pou l di, ou pa oblije gen maladi kè vrèman pou w tonbe, pou yon kriz kadyak pran w. Imedyatman sanw pa sikile byen, ebyen ou ka mouri sou plas. E bon, m panse gen medsen kap swiv nou, gen enfimyè kap swiv nou. Li ka ban n detay nan kòmantè yo, nou menm nap pran swen pou n li. E m panse ki ka ede lòt moun tou, piske gon videyo m te poste sou menm deba medikal sa yo, piske nou menm nou pa gen konesans e nan domèn medikal la, nou gen dwa vin vin bay enfòmasyon, nou vin bay detay, men m panse gen kèk medsen ki pral eksplike nou nan kòmantè a. M ba nou garanti sa, pase anba kòmantè e Telezen an, aprè, ebyen, n ap wè medsen yo menm, yo pral bay detay sou dosye maladi kè sa a, en. Gen de moun ki di, e si ou fè, se paske Mikaben te fè kè ki fè l mouri. Men gen de moun tou ki di ou pa oblije te fè kè, ebyen, pou w mouri pa yon arè oubyen pa yon kriz kadyak. Pwoblèm kadyak se premyè koz desè nan mond lan. Marc Vivian Foe se youn nan moun ki mouri anba je n san yo pa t janm detekte pwoblèm kadyak avan. Ronaldo, nimewo 9 ki se Ronaldo brezilyen an, te gen yon arè a la lavèy final 98 lan. Eriksen mouri. Eriksen manke mouri anba je n. 3 atlèt ak swivi medikal konstan. Ebyen se pou l montre w ke arè kadyak la oubyen kriz kadyak la e se yon bagay ki ka pran w menm si w t ap swiv medsen. Piske yon jwè foutbòl l ap fè tchekòp anvan menm li moute tèren an, li toujou ap gade si l oke, si l pa oke pou yo di ou pa oke fizikman, gen kèk ti pwoblèm ke w genyen ou p ap ka jwe, ebyen yon jwè foutbòl se yon, se yon, m ka di se yon moun, se moun kòmsi ki plis swiv medsen yo, piske yo pa ka moute yon teren foutbòl pou yo pa, pou yo pa t fè kèk egzamen, pou yo pa fè kèk ti tchekòp si tout ap bagay yo anfòm, hein? Ebyen, moun sa li menm li vle montre w ke Mikaben te gen dwa anfòm. E youn nan bagay ke m ap panse la jodi an, gen de lè ou konn tande yo di w e moun sa li t ap fè tout afè l, li fin fè manje l, e li soti, li t al travay, li rantre epi l dòmi, li pa leve. M sispèk se se petèt se yon kriz kadyak ki tou pran moun nan ebyen l tou ale hein pandan l kouche a l tou ale kòm li pat gon moun petèt ki pou t ap ede l hein ki pou ta prete l sekou pandan l kouche a ebyen moun nan li menm li tou pèdi lavi l. Nou gen kèk lòt moun tou menm jan gen kèk moun ki kwè nan lasyans konsa tou gen de moun ki pa kwè hein gen de moun ki di Mikaben se manje yo manje l. Ebyen, genyen, li jis mouri pa yon kriz kadyak, men gen de moun tou ki pa kwè. Yo di, ebyen se te yon lòt bagay. Kwè nan lasyans, gen de moun ki kwè ke se pa anyen Mikaben genyen, li jis mouri pa yon kriz kadyak, men gen de moun tou ki pa kwè. Yo di, ebyen se te yon lòt bagay nan vodou yo. Nou pa ka epanye sa tou. Menm jan l gen dwa li mouri